zak vyolans k ap fèt nan peyi an. E jodi an, n ap mande pou tout pèp ayisyen an pran konsyans de jan peyi a li menm ye jodi an. E si w ap gade tout jèn gason, tout jèn fi, yo oblije vin mache kont ensekirite, kont kidnapin, kont lavi chè. Nou santi nou bouke, nou santi nou pa kapab ankò. Lè nou gade, nou wè ke gon gwoup sendika entènasyonal ki mete tèt ansanm, k ap fè konplo kont pèp ayisyen an. Gon sendika nasyonal ki mete tèt ansanm pou yo fè konplo kont pèp ayisyen an. Nou di nou bouke, nou bouke avèk sendika entènasyonal la, nou bouke avèk sendika nasyonal, e Core Group ki mete tèt ansanm avèk Leta ayisyen. Objektif la se sansibilize pèp ayisyen an pou nou pran konsyans, pou nou di non, nou pa kapab viv konsa ankò. Paske nou se yon pèp, yon pèp ki endepandan. Yo pa ka pran nou pou yo mete nou eta, pou y ap majinalize. Dezyèm faz la, si Leta pa pran responsablite l pou l ban nou sekirite, pou l frennen kidnapin nan, pou fini avèk lavi chè, nou menm nou pral pran lòt faz.